Aksan. Kay zanmi m yo m prale wi cheri, kay Dora avè Esther. Kay zanmi w yo tale? Kòman kay zanmi w yo tale a? Epa w fini pou w manipile m? Kòman sa cheri? An? Kounye a w vle fè manti sèvi kòm verite pou ou? Kòman manti a? Ou pa kwè nan mwen? Se pa m pa kwè nan ou cheri, men ou pa ka di m ou t al kay Esther ak Dora. Men ou wè l sa, sa pa posib. Kòmsi la, desten ki di w m ta yon lòt kote, desten ki ba w manti sou mwen? Kòman desten an cheri? Kòman desten ki ap di, k ap vin ban m manti sou ou a? Se ke si w fè yon bagay, m gentan wè l pa nòmal, just m pa ka konprann, m pa ka wè sa k ap pase a? Kisa m fè k pa nòmal? Jiske mwen m sèl avè desten k te la, lè m t ap soti a se desten k te la. Lè w t ap soti a, kote w di l ou t ale? Ou jis di bagay ou. Anplis desten pa t mande m kote m ta prale. Li te mande w kote w prale. Ou te jis di konsa, oh, si l poze w yon kesyon konsa, ou ka foure dwèt ou nan zye l. Desten k di w m di sa? Oh, kòman sa cheri? Oh, si w di sa, li pa ka mete m alèz? Non, m pa t, Desten pa t menm mande m kote m ta prale menm. M pa t menm pale a Desten. M pa t wè Desten nonplis. Lè m t ap sòti a, m pa t wè Desten. An, Desten k di w sa? Depi kounye a, Desten kòmanse ap fè manti sou mwen. Pa vre? Se pa manti pyès. Ok se pa manti pyès. Just bay sa vag. Ebyen ok. Ou ri. Ou ri.